Wi, pale non, sa w di m, ki kou w fè ki fè w move nan zòn nan, kou an konsa menm di w pa di m sa? Pitit, ou konn zanmi w. E pa kou m bay non. Pwoblèm ki gen pitit mwen menm ou konnen. Depi w wè tenten ap voye, m lage. Non, e sa m konnen, e sa fè lè m pase lakay ou m pa wè w, kounye a m ap chèche se an. Mwen pa pi outi konsa pou m pòte m byen, pou m pa fè dezòd, pou m mache met men dwat. Men m pa konn twò pale deja. Poukisa w di sa? Konprann byen, lè w lakay mwen, m genyen yon edikasyon ke m ba ou. Lè sa mwen la. Ou konprann? Bon, m prale wi. M prale pou m ka al regle tout sa m gen pou m regle yo, epi m ap ba w nouvèl. Prepare w, sè m, paske m ap ba w nouvèl. Men sè m, ou konnen bagay sa yo, li pa yon bòkò ki chè, men materyo. A m pa bezwen konnen. Dayè m gen kòb. Kit li te chè oubyen li pa t chè, se nèg la m bezwen gen sè m. Mon chéri, m pa konprann ou menm. Sa k pase w menm? Bon depi maten cheri w ap bwè, ou pa menm manje menm, sa k pase w? Brèf, m jis ap panse a kèk bagay, e sa yo rann ke manje pa menm tèlman enterese m. Mwen pa kache pa w plis non cheri, pa w dou. Ou wè m kite w fè manje a e paske w ap pede fòse m ki fè m asepte l. Manje a prèske fèt, fò w pran ti manje. Cheri, m gen yon pitit fi la, pitit fi sa tèlman ban m pwoblèm, men sa yon bagay ki tèrib anpil. Pitit fi sa li kanpe king a la ganache anfas mwen, kèk bagay sesi, chak ou wè m ap fè yon seri de bagay se sou manti m ye avè l konsa m pa. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, anfòm e ou? M byen wi, la belle pa la? Wi li la, ou mèt rantre. Chita m ap rele l pou ou. Ebyen ok. Dakò. Mete w alèz.